ou pa konn kote ou soti, vil aranyen sa la. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Aye! M sonje lè m t ap jwe ak Kenny mesye. Aye! Lovino, Lovino. El koko, Giyòm, Giyòm, mwen mou loko. Aye! Apoutan se yon lòt mwen rete. Kounye a la m pa ka chante ankò. Aye! Lovino, Lovino, el koko, Giyòm, Giyòm, mwen mou loko. Apoutan se yon lòt. Wouyy! Gad yon pwoblèm mesye fanm men chè men tout sak fè mesye konprann fanm pa kapab non chè m al sou google men m al sou youtube men chè men m pa ka konprann fanm nan non men chè men m sa m ta fè pa banm pwoblèm men kyèt mesye sa m ta fè m pa konprann anyen non men tout sa m fè menm pou mesye fanm m pa ka jwenn li non men Bon nèg te dim kole pèk ret pi wo a nèg sa ansyen yo ye se ka banm esplikasyon de fanm bon m al tcheke. Lovino, Lovino, el koko giyòm, giyòm, frè mou loko. Aya, montan son lòt. Aye! Lovino, Lovino, el koko giyòm, giyòm, frè mou loko. Oh! Kiyès k ap pale yo konsa? Bonswa pè a, kòman w ye? Oh! Gason yo ase ou vini eskize m si mwen konn ou konsa. Eskize si mwen konn ou konsa. Ou konnen piti jan lari a ye kounye a fè kidnapin sa. M oblije, ou oblije met kò w kò wi. Kòman kò a ye menm? Kòman w ye menm piti gason? Anfòm nan m gade, nou koze. Oh, e la wi. An tout trè byen gras a Dye. Si te gen men ou t ap konnen. Ok, ok, ok. Wi. M pase kote w la pou yon bagay enpòtan, ijan tou. E pa lapè m, pa lapè m gason. Depi avan-yè, m ap panse yon bagay. Kisa l ye? M anvi eseye konprann fanm, mwen m pa ka konprann. Tout sa m fè, m ap chache sou YouTube. Tout bagay nèt nan diksyonè. Gason, ou bezwen konprann fanm, pa vre? Mwen m pa ka eseye konprann. Gason, ou jèn toujou wi gason mwen. Ah, men ke sa m bezwen, m bezwen konprann. Lè ou konnen lè w jèn fò fanm pran anpil eksperyans. Ok. Ou konnen. Kòm ou vin kote m la, m konnen m ap ba w 5 egzanp. On 5 ti egzanp, paske m ansyen, e ou konnen m ansyen, m fèt sou tan Flora. M ap ba w 5 ti egzanp. Depi w ka esplike m sa, w ap konprann fanm. M ap tande w men, ann ale. Ou gen plim, ou pa gen plim? Non, m pa gen plim, men m ap kenbe. Enben ok, ann ale. Ou konn pizza? Wi, m konn pizza. Pizza, se te pwodui alimantè, on pe manje. Bon, pale fransè. Ou konnen m te fè 2 jou lekòl. Ou konn fransè, wi. Wi, m te fè 2 jou. Ok. Imajine w, pizza se yon bagay ki won. Pizza won. Tande sa m ap di w la wi. Pizza se yon bagay ki won. Epi yo pran l, yo mete l nan yon bwat katon ki kare. Epi yo tranche l an triyang. Kòman w esplike sa? Oh! E pou ale gason? Aye! Bondye ki pou Bondye! Ki kreye fanm pa ka konprann fanm e mwen ka konprann fanm.